nèt. Kòman m ta ka di, tout moun fè sa yo vle a, ki alabaz nou gen tout peyi la. Fwa ke ta gen sechrès la, li pa ta ka pwovoke de bagay non. Men pa gen dirijan vre. Pa gen moun ki gen kontwòl anyen nan sosyete a. Tout moun lage aladeriv. Sa w vle fò w fè l, sa w vle. Bon, m ap di, pandan nou t ap pale de jèl ki ka genyen la. E paske bagay la poko rive nan nivo pou li rive la. Si sa pèsiste la, nou pa konn kote l ap rive. Ay jan nou konstate sa la. Men kisa w prevwa ka genyen konsa? Ebyen dispozitif de sekirite pou ta genyen an premye lye. Non men kisa w prevwa ka genyen konsa, ou di sa poko rive. Duel k ap rive. Duel goumen oubyen kisa? Goumen, goumen. Men nou ka disparèt tou wi. Lè w ap goumen ak moun nan pou nenpòt ti bagay la. Se pou nenpòt ti bagay. Yè, yè. On lòt ki pran wòch, ak de men li foure lòt kout wòch, ou pa wè pou kisa non. Lè l foure kout wòch la, li vide atè a la, jenn gason wi, li vide atè a de pye l, lonje men chikote. Men kisa menm, kisa k te pase, sa k te genyen? Anyen ou pa wè non. Sesyon. E nou di la. E nou genyen aktyèlman yon pwojè nou ekri pou popilasyon an. Se yon pwojè limyè, kote ke n ap mete de lanpadè. E pwojè, bagay sa a, e nou achte lanp yo a kredi. Yo fè nou konfyans, yo vann nou a kredi. Sa e pou goumen a sechrès la? Wi, non. Alò sa, se pa pou goumen ak sechrès la, men se pou goumen avèk ensekirite. Ah, ok. Ensekirite ki genyen pa rapò a timoun yo, eksetera, ki pa ka etidye, vòlè, pasi pala, eksetera. Alò, nan sans sa, nou gen lòt bagay ankò. Nou gen anpil moun anndan popilasyon an ki vin kote nou, kòmkwa ke afè yo pa bon, wè kisa nou ka fè pou yo, yon mannyè pou yo menm jwenn manje pou yo manje. Nou menm, e nou menm nou pa genyen. Alò, e sa ki te nan tèt nou avèk sa nou te deja chita, nou te di bon, e nan pwojè nou ap ekri yo, gen youn ladan ke n ap ekri pou mande konkou, pou mande èd imanitè a òganizasyon oubyen a peyi ki kapab, d'une manière moun yo pa ka reziste ankò, wè kisa yo ka fè pou konsèy notab la jwenn pou yo degaje yo avèk popilasyon. Alò, mwen panse ke, si pou moun nan, yo di w li grangou, men gon bagay ki rele w, w ap chèche manje pou kwit, pou kwit tout manje a nan chodyè. Manje a tèlman, moun nan tèlman grangou, gon lòt ti bagay pou pran pou boukannen. Alò, boukannen jis pou moun nan kab soutni pou l tann manje a. Alò, nou di ke sa n ap mande, se pa yon bagay n ap mande a pèpetite oubyen pou n konnen pou n ap mande l tout lasent jounen. Men kòm nou vilnerab nan sans sa, tè a poko janm ka pwodui anyen, e peyi sa yo ki se de peyi, de gran peyi, e kòman n ta di sa, de peyi òganize oubyen lè pisans mondyal, yo menm, si yo tande kri nou e si yo vin vizite, y ap wè sa nou di a se yon verite. Alò nou te panse a sa, nou di sa se youn nan solisyon nou ta pwopoze, di mannyè pou wè èske nou ka sibsiste, nou ka reziste, nou ka tann. Ki solisyon ou di? Non pou yon èd. Èd nan ki sa? Nan imanitè pou bay moun yo manje, pou ede yo nan aktivite bèt yo, pou bèt ki te pèdi pou kòmanse reyachte, paske si lapli vin tonbe, tankou lapli kòmanse tonbe la, gen anpil ti zèb ki kòmanse pouse, men gen anpil moun bèt yo gentan mouri. Ah, ok. Èske nou konprann? Sa a, se yon pwopozisyon ke anndan konsèy notab la, pwojè sa a poko ekri, men sa nan tèt nou pou nou fè l, menm jan nou fè pwojè limyè a, e lòt pwojè ankò, paske menm bagay dlo sa a, nou fè l tou. Paske fò nou. Pa egzanp, nan peyi a kounye a la, nou di pa gen Leta k ap devlope anyen pou nou. Devlopman peyi a pral rete a pwòp abitan nan zòn nan si l konprann ke li menm se li k responsab tèt li. E se a bagay sa yo n ap panse kounye a. Tout sitwayen e ou k responsab lakay ou, degaje w pou fè l devlope, degaje w pou fè l mache. Alò, men ou menm ou vin rejwenn nou, nou ka di w men sa nou te genyen nan tèt nou nan sans sa. E lè nou menm gen sa, si ou menm konnen w vini ansanm mwen, fòk mwen gen yon atant tou de reyinyon sa w vin fè avè m, pou m konnen mwen menm ki reprezante konsèy la, lè nou reyini, kisa nou pral di de enstans sa, kisa nou gen kòm atant de enstans sa ki te vini pou reyini pou pale ansanm avè m. Ok.